Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki retabli tout bagay. Semèn sa a, n ap konsantre sou retabli atravè fòs, fòs Seyè a. Jodi a se dimanch, jou restorasyon espirityèl nou, epi atravè Eli, nou pral dekouvri ke pafwa fòs nou renouvle lè nou rete trankil ase pou nou tande Bondye. Vèsè prensipal nou se nan 1 Wa 19, vèsè 11 e 12. Ale deyò a, epi kanpe sou mòn lan devan Seyè a. Apre dife a, te gen yon ti vwa dous. Gen sezon kote lavi a vin fè anpil bwi, responsablite yo ogmante, presyon lavi ogmante, kesyon yo miltipliye e pafwa, apre nou fin pote twòp chay pandan twòp tan, nou kòmanse mande kote Bondye? Eli te konnen sa vle di. Apre l te fin fè eksperyans gwo viktwa, li te vin pè, fatig, epi dekourajman soti pou te pran misye. Finalman, l te rive sou mòn Orèb, kote Bondye te rankontre li yon fason li pa t atann. Bondye pa nan van an, non. Li pa t nan tranbleman de tè lan. Li pa t nan dife a. Bondye te pale atravè yon ti vwa dous, yon ti van dous. Eli pa t bezwen plis aktivite pou l fè. Li te bezwen prezans Bondye. Li te bezwen vwa Bondye. Li te bezwen fòs renouvle Bondye. E pafwa, se sa nou bezwen tou. Vrè fòs espirityèl la pa toujou soti nan fè plis. Pafwa, fòs vini lè nou ralanti, nou pwoche bò kote Bondye epi nou ka tande Bondye. Men Bondye ki te pale ak Eli a ap toujou pale, wi, l toujou ap gide, l toujou ap rekonfòte, l toujou ap ranfòse. Kidonk, jodi a, poze tèt ou kesyon sa a, zanmi m, ki distraksyon, ki chay, oswa ki pè mwen bezwen depoze pou mwen ka tande la voix de Dieu pli klè? Ralanti, pwoche bò kot Bondye, epi koute l. Bondye toujou ap pale. An nou priye. El Shaddai, Bondye ki sifi pou nou an. O, nou salye, ebyen, reverans ou, nou beni non w, se pou tout sa k ap respire ba ou lonè. O, nou onore w jodi a, paske pawòl ou deklare nan Sòm 46:10, rete trankil, epi konnen ke mwen se Bondye. Nou fè louwanj ou paske ou souveren, ou fidèl, epi ou toujou prezan nan lavi nou. Se refij nou, gwo wòch nou, fòs nou, avèk lapè nou. Papa fidèl nou an, aprann nou bay prezans ou plis valè pase plan nou yo, epi chèche vwa w plis pase bwi ki antoure nou. Jodi a, nou depoze devan w pè, fatig espirityèl, e distraksyon, enkyetid, depandans sou pwòp fòs nou, dekourajman avèk ensètitid. Kalme kè nou, ede nou fè w plis konfyans, epi mache pli pre w. Papa, e nou leve w wo, e nou leve chak moun e ki ap tande nou, ki ap patisipe, k ap priye ansanm avèk nou, Seyè. Kote gen fatig espirityèl, pote renouvèlman, kote gen enkyetid, pote lapè, kote gen konfizyon, pote klète, kote gen dekourajman, retabli, ebyen, espwa, reveye, ebyen, nan yon nouvo swaf pou nan prezans ou, Seyè a, pou pawòl ou, se sa n mande, yon revèy. Reveye nou e eveye nou, Seyè. Amèn. Se pou, ebyen, renouvèlman rive nan tout fanmi, kominote, legliz, lekòl nou yo, enstitisyon nou yo, travay nou yo, o, domèn enfliyans avèk lidèchip, Seyè. Rafrechi moun k ap dirije, k ap sèvi yo, ba yo plis de sajès, kouraj, disèneman avèk nouvo fòs. Nou leve Ayiti. Ayiti ak tout nasyon yo devan w, Seyè. Pote revèy espirityèl. Leve lidè ki gen kè sansib, entegrite, ki mache nan laverite avèk ladwati. Ebyen, nou mande w, Seyè, pou jenerasyon k ap vini yo, leve timoun a jèn ki konnen vwa w e ki chèche vwa w. Amèn. Ki renmen pawòl ou epi k ap swiv ou avèk fidelite. O, nou priye w konsa, Seyè, e Papa, e ki gen anpil mizèrikòd, nou mande w, tanpri, padone nou, lave peche nou pou dezobeyisans nou yo, pou fwa n kite distraksyon yo vin pli fò pase vwa ou. Padone nou pou fwa n te konte sou pwòp fòs nou epi nou te pote chay ou pa t mande n pote, Seyè. Jodi a nou lage pè, nou lage, ebyen, fatig espirityèl, enkyetid, dekourajman, distraksyon, konfizyon ak tout chay, ebyen, Seyè, kache yo. Netwaye kè nou, lave nou, pirifye n, kalme lespri nou, Seyè. O, tanpri, Papa, ede nou realiye w kòm priyorite lavi nou. Renouvle fòs nou, Seyè. Jewova Chalòm, Seyè de pè nou an. O, nou fè w konfyans, wi, Seyè. Pawòl ou deklare nan Jan 10, 27, Mouton mwen yo tande vwa m, mwen konnen yo, epi yo swiv mwen. Amèn. Se poutèt sa, jodi a, n deklare vwa Bondye ap gide w. Lapè ap ranplase pè ki nan vi w. Fòs ap leve anndan nou. Amèn. Lafwa, ebyen, ap vin pli fò nan nou. Bondye ap renouvle lespri nou. Amèn. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nou priye. Amèn. Leson pou jodi an, fòs grandi nan prezans Bondye. Amèn. Rasin fòs nou, se nan Bondye li ye. Sonje Eli, lè lavi l, ebyen, t ap fè anpil bwi, pa panse solisyon an se toujou fè plis travay pou Bondye. Non, pafwa n bezwen ralanti, pwoche pre Bondye pou n reyèlman tande vwa li, nou gen relasyon avè l. E n ap tande l, depi n chèche l tout bon, n ap jwenn li. Amèn. Bondye toujou ap pale. Yon fason oubyen yon lòt, li toujou ap pale. Epi vwa l toujou ap ranfòse kè ki fatige yo. Amèn. Anvan n fini, sonje ke Bondye ki retabli fòs nan nou an, se menm Bondye sa ki sove tou, wi. Jezi di, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi, nan Jan chapit 14, vèsè 6. Si w panko mete lafwa w nan Jezi Kris, ou kapab vin jwenn li jodi an. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li te leve sòti vivan ankò, epi l ofri w padon, yon nouvo vi, restorasyon, avèk lavi etènèl avè l. Women chapit 19 anseye nou ke si w konfese Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, ebyen, ou mete Bondye an premye, kote Jezi Kris ou asepte nan kè, non sèlman l te mouri, men l te sòti vivan nan tonbo a, amèn, ebyen, ou va resevwa le salut par la foi. Donk, si w vle fè sa jodi a, jodi a se yon gran opòtinite, paske se sèl jodi a ou genyen, wi. Enhen, nou pa konn sa k ka pase demen, pa vre? Donk, w a repete aprè m priyè sa, e konsa, w ap resevwa Kris ofisyèlman nan lavi w, epi Sentespri de Dye ap gade non kòmanse abite nan lavi ou, e pou dirije w, epi kote ou kòmanse yon relasyon ofisyèl avèk Seyè nou, avèk le Pè, avèk Trinite. Amèn. Repete aprè m. Seyè Jezi, mwen kwè ou te mouri pou peche m yo, e pou w te leve sòti vivan ankò. Padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa m nan ou kòm Seyè m ak Sovè m, jan ou deklare nan Women 10, vèsè 9. Ranpli m ak Sentespri w, ede mwen swiv ou pandan tout lavi m. Mèsi paske w renmen m, mèsi paske w sove m, dans le nom précieux de Jésus-Christ mwen priye. Amèn. Zanmi m, si w te fè priyè sa a tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. O, syèl la ap rejwi epi n ap rejwi avè w tou. Men felisitasyon, vwayaj ou avèk Jezi Kris. fenk kòmanse. Amèn. E fanmi m yo, tanpri, pataje devosyon jodi a ak yon moun, ebyen, pou ankouraje l avèk lespwa. E lè nou sousye de yon moun, nou pataje, pa vre? Ankouraje lòt tou abòne a chanèl la pou yo ka jwenn resous yo bezwen quand il s'agit de la prière, ebyen, devosyon, ankourajman. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Sonje byen, nou sèvi Bondye ki restore a. Amèn. N ap avanse de gras, rive nan pli gran glwa Bondye. Rete ankouraje, rete restore. Fais de l'Éternel tes délices. Delight in the light.